Bonjou, bonswa, mes chers fanatiques, kòman nou ye? Kòman nou pase jou yo? M espere ke nou byen, m salye nou dans le précieux nom de Jésus de Nazareth. Non pa m se frè ou Jean Baptiste Marcel, e pa bliye nou toujou isi, nou plasi pou te sèvi, nou plasi pou nou ede w e nan zafè tramite an liy. Pa bliye, nou te di w deja ke nou chita kò nou egzakteman Santiago de Chile, nan komuna Cerrillos, Los Dominicos 241, e nou chita la a. Yon sèl bagay ke m vini pou m di w, a chak fwa m rete pou m raple w, kote ke m pa t konn fè sa, men nan jou sa yo, kliyan yo mande pou m fè l. Paske yo di m vwa yo, yo menm ki benefisye nan sant entènèt God is Good Always, li pa sifi pou fè tout moun konnen kantite avantaj ke ki genyen anndan sant entènèt pa bò isit. Pou rezon sa, ebyen nou menm nou pran inisyativ pou nou kontinye fè w konnen. Isi a, nou te di se chak jou viza ap tonbe. Nou tande gen moun ki di viza, yo fè viza pou menor de edad oubyen viza pou moun, pou reyinifikasyon familyal yo, e ki pran yn ane. Gen moun ki di yo pran 8 mwa. Isi a, pa bliye m di nou, viza a li tonbe chak 3 mwa. Viza sa n ap gade la yo, m pa konnen si n ap gade byen, n ap wè la m gen 5 viza ke m deskalga pou mèt yo vin dèyè yo. Sa a pou 2 moun. Pou 2 moun. E m deskalga yo maten an la a. E viza sa yo, byen si, gen ladan yo, gen 3 ki te fèt ansanm. 3 sa yo, m ap ban nou vrè detay. 3 sa yo ki te fèt ansanm nan, yo menm, byen si yo genyen, ban mwen, alò, alò, ok. Byen si, 3 sa yo poko gen 2 mwa. 3 sa yo poko gen 2 mwa. Sa a genyen 2 mwa 28 jou depi ke m te fè 2 sa yo. Apa 2. Alò, pou m fè nou konnen ke gen anpil moun ki vin jwenn mwen la e ki ap di mwen ke yo gen yon tramite ki gen 7 mwa, èske m ka fè yon reklamo pou yo? Gen ki gen 8 mwa pou m fè yon reklamo pou yo. M pa vin di ke nan zafè tramite an liy ke m se yon nimewo nan premye nimewo yo. Men m vin di m se yonn nan yo ki bay de sèvis epi ki nòmal. Kliyan an apresye sa epi l voye lòt moun. Si w ta wè yon moun panko voye w vin jwenn mwen, konnen se paske moun sa a li pa zanmi w. Men moun ki zanmi w l ap di w wi monchè m te jwenn tèl kote m jwenn yon avantaj, mwen jwenn yon meyè atansyon e yon meyè solisyon, m ap voye w vin jwenn Sant God is Good Always, yon sant entènèt ki chita kò l nan Cerrillos Los Dominicos 241. Pa bliye ou menm ki poko pran viza pa w la, sa w ap tann? W ap tann yo fèmen sou ou? W ap ret deyò wi! Isit la, depi w parèt, ou mèt konnen ke ou gentan gen kòb tikè a, li disponib. Paske m ap tou di w men ki jou w ap jwenn viza a. Alò, se pa mwen non, men avèk Bondye devan, tout sa ke n ap fè nou mete Bondye ladan l. E se rezon sa ki fè m p ap pase wont devan kliyan an. Lè m di mo a, epi Bondye li menm li siyen l. Li fè l jan nou di l la, jan nou kwè l la. Bagay yo se lafwa epi aktivite. Lafwa epi pratik. Fè sa w ka fè a, fè l nan sans ke l dwe fèt la, epi tann Bondye l ap reyalize. Bondye beni w. M ap tann ou wi. M ap tann ou isi a. Pa bliye se pa sèlman reyinifikasyon familyal, nou fè tout lòt tramite yo tou. Tout lòt tramite ke ou konnen yo. Alò sitou, nou byen plase pou atravè nasyonal, sa vle di nou fè tramite pou Chili. Anplis, se sa a de nou pale. Nou fè plis ke pou Chili. E se sa ke n ap pale la a. Men se pa paske nou pa fè lòt tramite yo tou. E anndan Chili, pa bliye pou w poste pou nasyonalizasyon chilyen, ou bezwen gen yon paspò chilyen, jwenn avè nou, ou bezwen poste pou definitif, ou bezwen fè nenpòt lòt bagay pou lòt antite ki egziste isit nan Chili. Sa vle di, lòt òganism yo, jwenn nou, epi n ap fè tout pou ou. Bondye beni w! Pa bliye, m di w si w bezwen m, klike nan WhatsApp anba videyo a. Piske ou sou rezo sa, rantre anba videyo a pou wè yon WhatsApp, klike sou li, l ap voye w egzakteman vin pale avèk Marcel Jean Baptiste, reprezantan sant entènèt God's Good Always. E tou, si tout fwa ou pa sou entènèt, ou pa sou sa, se sou yon lòt rezo ke ou jwenn mwen, ebyen, fè nimewo sa, 9 36 77 11 58, 9 36 77 11 58. Alò, pye kout pran devan, n a ban m nouvèl.